Mwen salye tout dirijan ki sou gwoup la. Fanm kon gason vanyan k ap goumen pou n chanje foutbòl la anndan peyi a. E apre vòy sa a, m ap retounen sou silans pase nou pa pale anpil, n ap travay an silans. Mwen aprann ke Yvon Sévère, ki se Yvon Kwèdèk, di ke nan jou k ap vini yo, li pral fè chanpyona nasyonal la jwe. Federasyon an pral fè chanpyona nasyonal la jwe. E misye menm di l ap fè l jwe san klèb k ap fè wondonmon yo. Moun k ap tande mesaj sa, l mèt tou voye mesaj sa bay Yvon Sévère. Yvon Sévère, Ayiti w ap gade an, li pa yon ti peyi. Ou gen dwa pa janm aprann kisa ki Ayiti an, men Ayiti pa yon ti peyi. Lè gon gwoup moun ki di w yo ini yo, yo inise yo ansanm pou yo di non avèk yon seri de deriv k ap pase anndan federasyon an, ou pa ka vin fè gwo ponyèt la a. Kote w sòti Bèljik lan, w ap retounen Bèljik nan fredi. Nou pa konn kisa w t ap fè Bèljik, men w pa ka vin fè sa w vle Ayiti, zanmi m. Enpi foutbòl lan, se pou fanmi foutbòl lan. Foutbòl lan, se pou dirijan, pou jwè, jwez, abit, fanatik, antrenè. Se jwi w vin jwi de nou. Si w panse ou ka kanpe anfas nou, si w ka fè gwo deklarasyon sa, monchè w pa respekte moun, bon, wa fè foutbòl la jwe si w kapab. Mèsi.